Bonsoir à tous et à toutes, comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Ebyen, jodi a la, m pase envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl k ap fè yon travay serye sou YouTube la. Non chanèl la se The Innovators Team. Sou chanèl sa a, n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy kòman pou n jere vi nou, pou n reyisi nan vi a. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi, kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason. Travay avè w li pa gen dwa chita, sa yo pral nan syèl? Oh oh. Ban m di w yon bagay, mwen k ap travay ansanm avè w oubyen ou menm k ap travay ansanm avè m? Paske jodi an m pa konprann ou menm. Ou leve, telefòn nan men w, ou chita nan salon w ap kale kò w, travay nan kay la pa fèt, ou pa fè manje depi maten. Di m sa k pase? Eksplike m, m ta renmen konnen. Ban m di w, e kreyòl ou pa tande? Ou pa t tande m te di w m te gen yon vant fè mal, avèk tèt mwen k t ap vire? An, sa vle di pandan m ap travay ansanm avè w la, m pa ka leve yon jou m pa santi m byen? M pa konprann. Kisa k te chita nan salon an? Ou pa t espere si w ta gon salon? Ban m di w, ou p ap vin bat mwen nan vye bout kay mwen la non. Mwen pale w. Ou p ap vin bat mwen non. Paske jan m ap gade w lan la, sanble mwen k ap travay ansanm avè w la, se ou menm ki madam nan. Gade pantalon chire, gade, gade, gade kòman l ap konpòte. M pa pale w, m pa di w pa mete mayo san manch pou vin travay. Epi ou pa menm mare tèt ou menm, cheve ap tonbe nan tout sa w ap fè. Lè fini ban m di w, tout jounen w t ap fè malad. Tout jounen w t ap fè malad, depi maten ou pran vant fè mal. Vant fè mal sa pa janm pase. Talè. Mwen avèk mari m, n ap fè jounen grangou, poukisa m peye w? Poukisa m peye w? Talè, talè, bon m di w yon bagay madanm. M kwè depi lè m vin la m pa janm mande w yon jou. Menm si m ta pran yon jou pou m ta pran yon ti repo, m pa kwè w te ka vin pran pòz ou fè kò. Epi w ap pale de pantalon chire, ou konn pri yo? Se mwen k achte yo ak kòb mwen wi. Lè m te vin prezante devan w la, m te vin mande travay, ou te wè m parèt an kokorat? Ou genlè pa t wè m. M pa konprann, w ap pale de mare tèt. Kòman sa? Sa vle di chak jou pou mwen ranyon nan kay la? M pa ka pran ti lwazi pou tèt mwen? M pa konprann. On esklav oubyen on moun k ap travay avè w? M pa bòy, m pa timoun ki ret avè w. E madam desann! Desann ou madam. M pa gen pwoblèm pou mete pantalon chire w yo non. Deyò. M pa gen pwoblèm pou mete l. Enben di m, e pou w di m si se mari m ou vin pran nan kay la. Di m si se pou mwen makònen matlòt mwen ye. M a gon jan m ap jere ansanm avè w. M p ap jere w jan m ap jere w la. E pou w di m, paske ou prèske bat mwen la. Bon Nana, m konn sa m pral fè. M pral antre anndan, m pral gen yon sentiwon pou m fin ba w kale bouda m nan kay mwen an. E sa m pral fè. Ey, talè, talè. Kanpe w limena. Manman w pa pale w de mwen? Li pa di kiyès ki Nana a? M son frajil wi. M pa konn nan kaka fanm non. Ou son frajil? Wi, m son frajil. Mande manman w pou mwen. Lè w son frajil, sa w ka fè m? M pa konnen non. Oh! De lakay mwen w son frajil la? Wi. Ebyen cheri, ebyen cheri, mwen menm tou poko konn kisa m peze. Wè vizaj sa w ap gade an la, e pa li menm ki vrè vizaj mwen. Sa, sa se ou menm. Depi yon moun atake m w ap jwenn ansanm avè m. Ayayay. Jan w wè ti madam sa ye la, e pa tout mwen menm non. Gen bagay ou pa ta menm ka imajine. Prefere m ale. Epi m p ap pale avè w yon lòt fwa ankò non. M swete ke se dènye, dènye fwa m ap ouvè bouch mwen nan kay la ansanm avè w de sijè sa yo. Paske mwen m pa kapab. M pa leve nan pale anpil sa yo. Pwochèn fwa pran sentiwon pito. Madam, jiska prezan ou ka kite travay la wi. Ou ka toujou kite. Ou ka toujou kite. Antouka, si w vle kontinye, kontinye. Paske jan w ap kòmanse a la m santi l pa byen. Prefere m ale. Prefere m ale. E ou pou ta kite la bon mwen vre. Oh, sa l te ye la? Yon vye nounous. Bon, manman salòp la depi lè m vin la m pa janm wè l ko pran yon bagay. M te vin jwenn yo tou nwa a tout mak chodyè la de mwen k lave. Sa l te ye la? Sa l panse l ye la? Rafè? M ap montre w kiyès ki Nana. Frekan, pa t espere arivis grandan. Junior, franchman se ou menm ki te gen rezon. De kisa w vle pale? De Nana, si m konnen m te koute w, m pa t al pran vye limena sa al mete nan kay la pou l kale bouda m. Men sou kisa nou gen ankò la cheri? Cheri depi maten Nana fin travay li chita avèk yon pantalon sou li lap kale kòl nan salon nan salon lakay mwen nounous li sou li pa fè okenn travay li pa fè manje lè map pale fi an map di men sa ke poul fè fòl fè travay fòl fè manje fi an prèske bat mwen e dizon di li pat pran yon sentiwon poul kale boudam. Banm diw cheri. Depi maten m kwè lap plenyen l di li gen yon vant fè mal, yon tèt fè mal. Men li te di sa la. Ou ka eseye konprann li, ou pa oblije ap fè bri avè l pou sa. Men moun nan se moun li ye tou. Li ka leve yon jou li santi li pa santi kò l. Se pa pou otan pou w ap fè l pale anpil bagay. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Si w gen pwoblèm cheri, m ap mennen w al manje nan restoran. Kite dam nan fè yon ti repoze l. M panse depi lè l vin travay la, li pa janm mande w yon jou. Fò w ta panse a sa tou, pou w ta ba li yon 2 jou pou l ka pran repo. Se yon bourik li ye, se yon moun li ye, ou ka eseye konprann li. Talè Junior, m pa konprann. A ki enterè w ap defann fi sa, jan w ap defann li la? Eksplike m. Enben, e fanm ou li ye. Ki bagay sa w ap pale la? Ah ok, m konprann ki rezon k fè kounya l ap derespekte m jan l ap derespekte m nan. Lè l te fèk vin nan kay la pa t konn fè sa. Ebyen ou avè l. Ebyen eksplike m Junior, si w ansanm avè l epi w di m. Nou menm gason ayisyen nou ka avèk moun nan la nou pa janm ka konnen. Junior, si se ou menm ki mete fi sa, lage fi sa pou l ap pale avè m jan l ap pale avè m nan, m ap pran nou m frape nou ansanm. Ou pa santi w stupide? W ap vin fè pil bri, pale anpil, pandansetan yon bagay ki trè senp. Moun nan jis leve l di w l pa santi kò l. Bay moun nan vag, ou oblije al fè bri avè l anndan an. Mwen menm, m pa kapab. M vrèman pa kapab. Fi sa kòmanse ensipòtab pou mwen, mwen menm. M pa kapab. Woule kò m atè a sou kont nou wi. Paske m pa ka sipòte nou. Anben woule non, lè w fin woule w arete. Lè w fin woule w arete. Junior! Junior, m konn sa m ap fè wi, m konn sa m ap fè. M ap jere nou yon lòt fason. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ni ou menm, ni fanm ou an, m ap jere nou yon lòt fason. Paske e konplo nou pou n fè kòlè tiye m nan kay la. E kòlè nou bezwen fè tiye m. Aprè sa pou pran fanm ou an, pou banbile nan vye kay la. Men sa p ap rive cheri. M pale nou sa p ap rive. M gen grenn nan bouda m sa p ap rive. Lè fanm nan menm, ou pa wont w ap vin fè eskandal la pa la. Alo. Oh, frè Jean Robert, kòman w ye la? Oh, ou konnen nou la n ap goumen, n ap goumen ak lavi anba mizè. Oh, medam yo, ah, yo pa pi mal non, okontrè la, m gen youn ki fèk marye la, m gen youn ki avokat, aktyèlman la li an Almay. Kounye a se lè mwen pou m ap pou m kouche sou do, m ouvè pye m pou m ap pran van m paske mizè m fini. E ou menm, kòman pa w yo ye? Anben, ou konnen konsa, lavi a se yon kout dlo cho, yon kout dlo frèt. Talè, talè, talè m a rele w frè Jean Robert. Bonswa manmi. Pa pi mal non pitit mwen, e ou menm? M anfòm wi man. Bon manmi, rezon k fè m vin la jodi an la, m vin pote w plent pou Nana. Nana! Pitit ou bay pwoblèm wi, tout vire tounen w gon plent w ap pote m. Sa k gen ankò? Men poukisa w pa tande? Manmi, m pa ka sipòte Nana nan kay la ankò. Nana soti pou bat mwen, m pa ka pale ansanm avè l, m pa ka di l sa k pou l fè ki byen, sa k pou l fè ki pa byen. Imajine w manmi, Nana vin travay, depi maten l pa fè anyen, l pa pwòpte, l pa lave veso, l pa fè manje maten ni manje midi. Li moute l chita sou tèt salon, nounous li nan men l, l ap pale nan telefòn, l ap ekri nan telefòn. Ki sans ou wè sa genyen manmi? Epi sa k pi rèd la ankò, lè m ap pale ansanm avè l, m ap tire zòrèy li, m ap di konsa li fò l fè travay, m grangou fò l fè manje ban mwen. Li tèlman joure m, m gen enpresyon li se te jwenn yon frèt li t ap kale m ankò. Èske w wè sa bon? Ou konnen w gen defo? M twouve w pès anpil wi. Ou gen anpil defo wi. Ou imajine w? Si m konn Nana te yon move moun m pa t ap pote l ba ou. Ke m konnen byen sa w di a la Nana p ap fè l, m konn kiyès li ye. Se pès ki nan mouda w. Ey, lè yon moun ap travay lakay ou, pa trete l byen tande. Ou pa dwe maltrete l. Dèyè vant ou e nan men l li ye chak jou se li k ap fè manje anndan kay la. Ki pwoblèm ou menm? Sa w genyen? Sa vle di manmi, sa m di w ou pa kwè ladan l? Ke se manti m ap fè sou Nana? Si l fè yon bagay, e paske w fè yon frekansite ansanm avè l. Nana, Nana m konn kiyès li ye, li p ap fè w nenpòt bagay. E sa w di mwen, mwen sezi pou jan m ap pale avèk Nana. Nana moute l moute l moute. M tèlman sezi. Bon mwen menm mwen te menm arive panse ke Nana nan bagay ansanm avèk Junior. Paske li pa ta ka frekan konsa. Wè kounye a ou depase lè bòn. Tande sa w di kounye a. E nèg m te mennen vin pran anndan. Ey, plase tèt ou sou zepòl ou tande. Ak tout sa w ap di yo la. Kounye a voup la li vire l ale la, ou pa menm konn fè manje menm. Antouka, antouka e sa m te vin di w. Paske Nana sa kòmanse twòp pou mwen m pa ka sipòte l. Kòm se ou k te ban mwen l, se ou k te ban m chay la, mwen vin di w sa, omwen wa pale ansanm avè l, wa tire zòrèy paske paske si se konsa, si l kontinye konsa m p ap ka e ou k te ban m, m oblije vin di w sa. M ale wi. Ou son pwoblèm wi. M ale. enpresyon menm lè w te bouyi yon dlo, li pa ka pa gou. Sa se nan ADN ou li ye Nana pou w konn fè manje. Machè, mèsi anpil pou manje a. M te vrèman renmen may moulen an jodi a. Ah, ebyen ok, mèsi. E sa fè m wè w ban m bonis non, mesye Junior. Ah, ou konnen afè pa m ou ye, Nana. Depi w fè kè m kontan, m pa ka pa fè kò w kontan tou. Ban m di w non. Ou pa ka ap travay avè nou la a pou nou pa konn lakay ou. Kilè w ap mennen m lakay ou menm? Pa gen pwoblèm non mesye Junior, lè w vle m ap mennen w. Ebyen ok Nana, e m ap reflechi sou sa, kilè nou ka fè sa ok. Bon cheri. Bebe. Bon cheri, sa w gen la? Cheri, m san kilòt. Ebyen cheri, men kilòt la, mete l sou ou. Baby, ou pa konprann? Depi m fè sa, se ke mwen bezwen afè m. Ou pa wè kisa m bezwen? Nana, eskize m tande. Hey, poukisa madam sa vin banm cho sa la? Hey, ebyen m nan konpetisyon avèl? Hey, bon m al tande mwen m al pran ti jus. Ay papi Oh cheri Ay Ay papi Ay cheri li bon. Ay Oh cheri Ay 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 cheri. Ou pa wè, madanm ou fin pran tout enèji, ou chita, ou bouke. Men Nana, poukisa ou move konsa, ou gon pwoblèm avè m? Oh, e konsa n pa respekte moun k ap travay lakay nou? Sa vle di m chita la sou galeri a nou pa wont pou granm jounen sa? Omwen nou ta tann lannuit pou n ta fè sa n ap fè a? An sou mwen la? Junior, ou konprann jan sa fè m mal? Jan l fwase m? Sou san k ap koule nan venn mwen. Ok Nana, eskize m ok, ou wè madanm mwen ki s on ti cholin, dayè madanm mwen li ye, se li m genyen, li si lanvi m. Ou pa t ka di l non? Èske w pa t ka di l non? Oh, kòman pou m refize madanm mwen pou m di l non an? Si m pa fè l pou li, kiyès ki pral fè l pou li? Konnen m pa gen mari, pou n ap fè jan de bagay sa yo sou mwen? Ou menm w ap pran pòz mawozo, tout sa m fè pou gade m. Ou alò w pa konn lè moun ap fè kapris? Hein? M la wi, m byen renmen w wi, tout sa m fè, fè pòz m gen kranp, tout sa m fè pou ka gade m, ou pa menm gade m menm. Gad kijan w moun egare, kijan pou m demontre w m renmen w la ankò? Oh oh, ou wè, ou wè. Ou wè apati de jodi an, ou fout mare m. Fout avanse vin bo. Nana, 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 M ap peze grenn ou wi. Nana, pa fè sa. Madanm mwen la, Nana, m pa gen pwoblèm pou m goumen ansanm avè w. Men madanm mwen la, Nana, pa fè sa. Mawozo. Nana, n ap pale sa yon lòt fwa. Ok. Ou al sou moun nan l ap fè kapris. Non, a non, madanm mwen.